Ayisyen, kòman nou ye? Jodi a m vin eksplike nou yon bagay ki pase, sa Ayisyen ap fè lòt Ayisyen ki nan peyi etranje parèy yo. Yèswa, m al achte nan yon makèt, m al achte yon pwason, m rankontre yon Ayisyen nan makèt la. Dèfwa, mwen menm nan koutim pa m, lè m wè yon moun, m toujou renmen salye l, sitou moun mwen rekonèt. Ok, mwen se Ayisyen li ye, m salye l. Dèfwa lè w parèt sou Ayisyen, w wè l. Epi kounya la, sa k vin pase, m fin achte pwason an. Kounya la, mwen pran yon liy pou m al peye. Men m pa konnen si gen moun dèyè do m, m pa konnen si l te dèyè do m, m pa wè sa. M pa t ap swiv sa. Epi kounya la, m fin peye, nèg yo wè katon m, nèg yo wè tout bagay mwen nèt m achte. Pandan ke m soti deyò kounya la, m jwenn yon lòt Ayisyen k ap travèse lari an. Li di m konsa, se Ayisyen w ye? M di wi, se Ayisyen m ye. Li di m, silvouplè, èske w ka ede m? Se, ou rekonèt tèl moun, tèl moun, m pa sonje non moun nan li te di a. Ou rekonèt tèl moun bò isi a? M di, bon, m pa rekonèt li non, men si se pou ede w, m ka ede w. Kisa w genyen? Kounya la, li di m konsa ke, bon, e ki kote w wè m ta pran metwo la pou m soti, paske m prale Sè. Se sa misye di m. Li pa menm repete Sè a byen, atestan ke se yon moun ki fèk vini, ki pa konn anyen. Li vin ak tout bagay li, li vin ak tout bonm li isit pou m ede l rantre nan metwo, pou m ba l eksplikasyon. Epi se le moman m di l konsa ke, bon, m pa konn moun w ap pale a, paske w site non moun la ban mwen, m pa konn moun w ap pale a. Si e pou ede w fè lòt bagay yo, m ka ede w, men moun w ap pale a, m pa konnen l. Epi se le moman m wè lòt Ayisyen sa m te rankontre anndan makèt la, m wè li ap pase, m di, bon, misye se yon Ayisyen l ye, m kwè ke bò isi a l rete, misye ka ba w plis esplikasyon. Epi kounya la, e li rele lòt Ayisyen an vrèman, epi l ap poze l kesyon. M di misye, enben bon, mèt pale a misye. Menm kote a misye gentan, misye wè m prale, kounya misye prezante l devan m, di m se entèl, m soti Jakmèl, bagay sa yo. Epi m di, an, ok, nèg Jakmèl, m di bon, m se nèg Okay, bagay. Epi kounya, menm kote a, li gentan ap dekri patnè a. Sa nou rele nan langaj, misye ap fè leson pou patnè a. L ap di patnè a, monchè, ou pa wè, mesye, se Bondye ki fè m kontre avèk nou la. E ou menm, men tèl bagay, men tèl jan, men tèl fason ke ou genyen, men tèl bagay ou t ap fè. Èske ou pa wè ou te nan yon travay, ou kite travay la? Epi, kounya se yon blan k ap ba w mete je w bò kote l la. Lòt Ayisyen an, misye ta avèk blan an vrèman. M wè blan an. Men blan an pa mele nan bagay nou, l kanpe sou kote. Sa se kò mafya a. Epi kounya la, misye ap pale bagay, men mwen menm m se moun m renmen tande. M renmen tande, m renmen wè. M se moun k ap chèche limyè. Kèlkeswa sa yon moun ap fè devan m, li etranj, m ap kanpe m gade l. Si se bagay m konn abitye fè, oke. Men si se bagay ki etranj moun nan ap di, m ap tande l. Epi se nan tande m sa, m rantre nan fènwa a. Epi sa k vin pase, kounya la, yon fwa, se de nèg ki devan misye. L ap pale, l ap fè, misye ap di nèg a men tèl jan, men tèl fason bagay. M kanpe, m ap tande misye, epi menm kote a lòt patnè a di, o, papa, sa w di a e sa wi. M met ajenou devan misye, di sa w di a e sa wi. M kanpe, m souke tèt mwen. Men gen bagay moun konn ap di, m pa t janm kwè. Lè moun konn ap di konsa ke yo konn rantre lakay yo, yo pa wè lajan nan pòch yo, yo wè papye. Mwen menm, m t ap chèche yon bagay konsa. Ebyen, m aprann sa. Yèswa m aprann sa. Nèg yo manyen m, m aprann sa. Epi sa nèg yo fè, misye fin pale avè m. Misye di m, men tèl jan, men tèl fason vi w ye ou menm. Men sa misye di yo, ta sanble. Ta sanble se sa. M pa di se sa non. Misye wè m pa kwè l. Paske mwen, m gen bagay m pa kwè, m renmen tande, m renmen obsève, gen bagay ke m pa kwè. Epi misye di m achte yon dlo pou li. Men kote m fè erè mwen menm, se paske lè misye di m achte dlo a pou li a, misye di m konsa, m pral ba w yon bagay wi pou fè kòb. M pral ba w yon bagay pou fè kòb. M pa bezwen kòb moun. Men si yon nèg di m li pral ban m yon bagay pou l fè m fè kòb, m ta renmen wè bagay li pral ban mwen an. Misye pran yon tel mete nan yon papye, m ap gade misye. Misye di m vire konsa fè sa avè l. Lè m gade m wè misye ekri bòlèt. Men mwen menm m pa konn jwe bòlèt. M pa konn jwe bòlèt. Mwen te eseye jwe lè m te pi piti, m pa janm genyen, m pa jwe bòlèt. M di kèt, m di sa misye ap fè konsa. Men misye, lè misye wè m pa kwè l, kounya la, sa m fè, m di misye bon m prale wi, bon m kite yon moun lakay mwen, bagay sa yo, m prale. Epi sa k vin pase, misye di m ou ka fè m kado yon dlo, ou ka achte yon dlo pou mwen. Epi kounya la, se pandan ke m di misye bon, e sa w mande m pou m achte dlo a, m pa genyen l non, men m ka rann ou sèvis la, m ka rann ou, m ka fè sa pou ou. Ebyen bon, lè pa egzanp, m fin pale a misye, m fin ba misye tout eksplikasyon kote pou l fè pou l ale kote l pèdi a. Misye li menm kisa l fè? Li di m ke l ap ede m, l ap fè tèl bagay mwen. M ap gade l. Mwen m pa moun ki kwè nan moun. M ap gade l. M ap gade misye. M te gen yon bous. M avèk bous la la. M avèk bous mwen la. M ap montre nou kòman bous mwen ye. Men bous mwen, sa se yon bous ke m soti depi Ayiti avè l. M gen 3 zan isit. Li tou chire. Men ni, katon kredi m ladan l, katon bank mwen ladan l. Ebyen, frè m nan, nèg yo pran katon an. Nèg yo konn senya katon an, nimewo katon an pou y al achte. Lè m rive m pa jwenn katon an. Mwen jwenn se papye k sou mwen, men bous mwen, men bous mwen, m pa jwenn anyen nan bous mwen, men bous mwen, men bous mwen. Ebyen, nèg yo ban m kado Pak. Nèg yo ban m kado Pak. Mwen m pa t kwè gen, bon, m pa konn kòman sa, m pa konn kòman sa fè rive m. Byen petèt vi a se yon lekòl li ye, lekòl sa m pase ladan l. Klas sa m kwè m fè filo ladan l. Klas sa m pase l, padon. Klas sa ke m pase l. E m pa t janm panse, m pa t janm kwè lè yon moun te, an 2009, m te gen yon kouzen mwen, yo te voye al chanje yon kòb. Lè misye rive lakay la, m wè misye rale yon blòk papye. M di, a misye blofè, bagay sa yo, ki bagay sa yo vin pase moun nan tenten? M pa t janm kwè. Jodi a m kwè w, kouzen m. Jodi a m kwè w. Jodi a m kwè w. M pa t janm panse se yon bagay konsa te ka rive m. Men mesye m pral di nou yon bagay byen. Se Ayisyen n ye. Nou konn kote k gen lajan. Nou konn kiyès moun ki gen lajan nan peyi a. Mwen menm kote m ye Sao Paulo a. Lè yon nèg fè yon efò l achte yon ti machin pou l travay mwen m pa ka travay di. Kote m te p travay la se entrega m t ap fè m pa ka travay la ankò. M pa ka leve pwa lou akoz m te gen èni englinal. M sot fè operasyon, m gen 4 mwa la depi m sot fè operasyon. Mesye, m achte yon ti machin pou m travay. Si n t ap swiv mwen depi lontan, kòm m wè nou te rantre nan makèt la, kòm m te kwaze avèk nou youn nan makèt la, si n t ap swiv mwen depi lontan, nou t ap wè se rad mwen vann mesye. M pa konn vòlè. M ka dwe yon moun. M poko gen lajan pou m ba li, m ap di l konsa ke tann mwen. Lè m gen lajan, m ap ba li l. E kèlkeswa lè lajan vin nan men m vrèman, m ap ba li l. Mesye, nou pa t sipoze fè m sa. Nou mete m nan yon eta yè swa. Si m pa t avèk yon blan ki t ap travay nan Itao, menm kote a pou l te rele, pou l te fè yon seri de bagay pou mwen, m te ka mouri. Nan pozisyon n te mete m, m te ka mouri, mesye. M te ka mouri. M te ka mouri. M te ka mouri. Ou konprann mwen? E m t ap mouri, m t ap remouri ankò. Mesye nou pat sipoze fèm sa, m pa merite sa. Lè yon ayisyen bò kote nou lap fè efò, se men n bat pou li. Gade chinwa yo lè yo vin la. Tout chinwa yo vin ede chinwa. Tout chinwa yo, yo tout yo dòmi yon sèl kote pou yo fè ekonomi. Demen maten w wè chak ale yo pran machin yo, yo soti. Men mesye poukisa se ayisyen mesye nap fè sa? Poukisa k fè nou kreye sa, nou kreye e sèk mafya sa pou n blo ayisyen parèy nou k vin la. Nou konnen nou gen fanmiy. Nou gen fanmiy pou n ede mesye. Nou gen fanmiy pou n ede Ayiti. Nou gen fanmiy mesye. Men manman m rele m e depi samdi pase, paske m te voye yon kòb ba li depi avan, li di m kòb la pase nan men l, m di manman m pako gen kòb la non. M gen yon ti kòb sou limit mwen, kite m kite m jere sa m ap jere yo, fè nenpòt moun prete w yon 200, 300 dola pou achte pwason, mwen menm ma Ma voye l ba ou aprè. Mesye m pa voye l bay manman m. Nou pran katon m. Nou konn nimewo Senya a. Nou konn nimewo kont mwen mesye. N ale n al achte sou li. Mesye. N al achte sou li. Tout onzè diswa n ap pyafe. Se lè m vin se lè m vin pa wè anyen m wè mesaj ap monte sou telefòn mwen lè m gen yon aplikasyon bank lan sou telefòn mwen m wè mesaj ap monte sou telefòn mwen. M di o! Kote katon m pa sèvi avèk katon m poukisa mesaj sa ap monte sou telefòn mwen. Lè m gade m wè N al achte pou konbyen, n al achte pou tan. Mesye si n ap fè yon bagay konsa, mwen m pa konn vòlè. Chèche moun ki gen lajan. Si n ap vòlè wi, chèche moun ki gen lajan pou n vòlè. Prezidan peyi a la mesye. Gen yon pakèt lòt moun ki la. Chèche jwenn avè yo mesye. Chèche jwenn moun ki gen lajan pou n fè sa n ap fè a. Ou konprann mwen? 200, 300, 1000 reyais pa ka fè anyen pou nou mesye. N ap fin pran l, n ap fin manje l, apre sa n ap bay li ankò. Sa pa ka fè anyen pou nou. Poukisa n mete m nan pwoblèm sa a? Men machin mwen la, m pa ka di m pral fè 50 reyais gaz. Non. Men jodi a la m anvi soti. M ap soti wi. Men jan m te anvi soti a mesye, nou blo m, nou kraze moral mwen. M pa t panse si Ayisyen, bon, m pa konn si se blan k pouse n devan al fè sa, men nou menm, lakay nou. Lakay nou, nou renmen pilonnen Ayisyen parèy nou. E nou vin nan peyi etranje n still ap fè sa. Ou konprann mwen? Mesye e pa mwen m ta fè sa mesye. Lè yon malere fè yon ti efò, l achte yon machin, e pa lajan m genyen mesye. E pa lajan m genyen. Se efò m fè mesye. M dwe tou mesye. M gen dèt tou. E pa sèl nou k gen pwoblèm. Si m te di m achte manje pou nou, si m te di m a, m pa gen kòb non men rann m yon sèvis zanmi m, m t ap rann nou sèvis la mesye. M te ka achte yon manje ban nou. Mesye nou pa t sipoze fè m sa. Nou fè m pèdi tout bagay mwen. Kounya m pa konn sa m pral fè kounya la. Chans pou mwen katon an l bloke. Chans pou mwen katon an l bloke. M pa ta swete pyès ayisyen ta sibi sa m te sa m sot sibi a la yè swa a. Paske mesye nou mete m nan yon move moman. Nou fè m pase yon move moman nan vi m. Yon bagay ke m pa t kwè, ke m pa t janm espere. Mesye, kòman nou fè katon an vin nan men n? Kòman nou fè nou konn Senya a? Èske n te dèyè do m? Kòman nou fè? Mesye, m ta renmen konnen. Mesye, m ta renmen konnen. Mwen menm se nan Bondye m kwè, mesye. Se nan Bondye m kwè, mesye. E nan Bondye m kwè. E si m ta mouri jodi a, m ta wè pa gen paradi, pa gen lanfè, pa gen bagay sa yo yo te di a, pa gen Bondye, m pap, m pap regrèt lefè ke m te fè chemen sa a. M pap regrèt. Paske sèvi Bondye bon. Mesye, m pa, m pa merite yon bagay konsa. Nou pa t sipoze fè m li, mesye. M pa merite yon bagay sa. Gade, gade kòman dlo ap koule sou mwen, mesye. M anndan yon machin. Gade kòman dlo ap koule sou mwen. M pa di m te gwo gason, men nou, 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 nou deranje m, nou seksi m yon sèl kou wi, mesye. Mesye, m pa merite yon bagay konsa, mesye. Ayisyen, mesye, toutan moun ap di n pran konsyans, kisa k pral fè n pran konsyans? Kijan n pral fè? Kijan n pral fè? Kijan n pral fè? Pwoblèm nan lakay nou tout, mesye. Pwoblèm nan lakay nou tout, nou tout, nou tout, nou tout. Mesye, mwen m konn ede moun. M pa nèg ki pafè, men m pa konn vòlè. M pa nèg ki pafè, m pa konn vòlè mesye. Travay mesye, gen travay mesye. Menm lè n ta ranmase ti kès byè yo nan lari a, n al peze yo n ap fè kòb. Mesye m wè nou byen fre, nou byen fre. Nou vo plis ke sa mesye. E pa sa n ta fè m, e pa sa n ta fè m. E pa sa n ta fè m. Si se yon moun ki voye nou mesye. Si se yon moun ki voye nou mesye. Si se blan k kanpe dèyè n, si se yon rezo k monte byen monte. Mesye kanpe! Sa pa bon mesye. Japonè yo, chinwa yo, nèg sa yo chanpyon yo ye nan mond lan. Yo pa vin fè bagay sa yo mesye. Yo pa vin fè sa yo. Ou tande m mesye, yo pa vin fè sa yo. M pral soti. Mesye, m di n mèsi. Ok.